Bonswa medam mesye, sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa oubyen nou pral tande tou, si nou vle. E non pa m se Jerby Channel. Aswè a nou pote pou ou biyografi Max Weber. Sosyològ alman Max Weber te konsidere youn nan pilye sosyoloji klasik la. Li menm ansanm avèk Émile Durkheim, ansanm avèk Karl Marx, 3 mesye sa yo se te baz sosyoloji klasik la. Misye pral devlope yon metòd danaliz ke l rele aksyon sosyal. E se misye ki pral fè etid apwofondi sou mouvman kapitalis la. Yonn nan pi gran zèv misye te ekri se te Etik pwotestan e espri kapitalis la misye pral fè yon analiz apwofondi sou prensip kapitalis la ak diseminasyon pwotestantis la. Vrè non misye se te Carl Emil Maximilian Weber. Misye te fèt an 1864. Li ta pral mouri an 1920. Misye te fèt nan yon fanmi relijye ki te trè rich, ki t ap dirije pa yon avoka. Nan pi jèn aj misye, misye te gen posiblite pou l te wè inifikasyon peyi Lalmay, ki pa t peyi Lalmay e nou konnen jounen jodi a, men se te yon bann rèy ki te gen orijin jèmanik. Nan lane 1882, Max Weber pral rantre nan fakilte de dwa nan inivèsite Heidelberg, olye de syans jiridik, misye pral devlope etid li sou ekonomi ak teyoloji. Nan ane 1889, misye te konplete etid doktora li nan Inivèsite de Bèlen. Epi nan ane 1893, misye pral nome kòm pwofesè nan Inivèsite Freiburg. Gen yon istoryen epi yon sosyològ tou ki rele Michael Pollack. Misye di, malgre papa Karl Marx te trè rich, misye pa t konsantre l sou richès papa l te genyen yo, misye te konsantre l sou pwòp richès pa l. Nan ane 1887, Karl Marx, padon, Max Weber pral rantre nan yon pwofon depresyon, paske papa misye te vin mal, e te vin mouri, e sa k pral lakòz misye tou pral kanpe travay. Misye te pral benefisye yon lisans travay ki te lakòz misye te konn vwayaje anpil, prensipalman ann Ewòp, ann Itali, e nan peyi Litali ke l te renmen anpil, epi Etazini tou. Misye ta pral tante retounen travay tou, men li pa t kapab akoz de depresyon misye te genyen kòm maladi. Poutèt sa, an 1903, Max Weber pral mande demisyon nan inivèsite l ap anseye a akoz de depresyon misye. Men inivèsite a p ap dakò. Yo pral siyen, paske misye te twò konpetan, yo pral siyen yon akò avèk misye, y ap ba misye pansyon, men misye pral al dakò pou l kapab devni pwofesè onorè, kote ke misye pral travay nan yon tan ki redwi, sa k pral pèmèt peti a peti misye pral tounen chimen travay aprè depresyon misye te soufri a. Pandan misye te vin tounen travay, misye te kòmanse tou piti ap rekipere sante mantal li. E se nan menm peryòd sa, misye pral ekri liv ke li rele Etik pwotestan e Espri kapitalis. Max Weber te viv Premye Gè mondyal la, e misye ta pral nan yonn nan konseye peyi Lalmay nan siyati trete Vèsay la. Nan ane 1920, Max Weber pral atake pa yon nemoni grav e se la tou misye pral mouri a laj de 56 an. Sosyològ la pral gen posiblite sèlman pou l pibliye an 1905 liv ke l te rele Etik pwotestan ak Espri kapitalis la. Misye pral pibliye ankò Ekonomi e Sosyete an 1910. Li pral ekri ankò, pibliye ankò yon liv ki te ekri an 1917, Syans kòm vokasyon. Madanm Karl Marx, Miriam Schneider Weber, ki pral pibliye èv postim Karl Marx yo aprè lanmò li. An 1921, madanm misye pral pibliye Ekonomi e Sosyete. An 1922, li pral pibliye Metodoloji Syans Sosyal. An 1923, li pral pibliye Istwa Ekonomi Jeneral. Se pral madanm misye ki pral pibliye rès travay misye yo kòm zèv postim, tankou Ekonomi Sosyete an 1921, Metodoloji Syans Sosyal an 1922, epi Istwa Ekonomik Jeneral ke l pral pibliye an 1923. Prensipal objè detid Max Weber nan sosyoloji se te kapitalis ak pwotestantis, ki pral pèmèt misye devlope yon sosyoloji teyoloji. Vizyon Max Weber te diferan de Karl Marx. Karl Marx te konsidere kapitalis la kòm eksplwatasyon pwoletarya, travayè yo oubyen ouvriye yo, pa klas ki pi eze a oubyen pa klas boujwazi a. Men nan lide Max Weber, li te wè se te yon ekonomi ideyal ki te baze sou ide ki pral vin fè kapitalis lan. Li te plis wè kapitalis la non se de travay moun yo travay, yo vin gen richès, men se pa eksplwatasyon moun ki pi pòv yo, jan Karl Marx te fè konprann li an. Misye te gade l kòm yon rezilta yon ideyal, ki se ideyal kapitalis la. Pou misye, rasyonalizasyon kapitalis lan baze sou travay avèk lajan. Nan travay pou te akimile anpil richès. Se te la e videyo nou ap fini aswè a sou biyografi e Max Weber, yon sosyològ, jiris, ekonomis alman. Pwochen videyo nou pral baze sou yon liv misye ekri, nou pral wè sa k genyen, nou pral fè yon rezime liv misye te ekri a ki te rele e Espri kapitalis ak etik pwotestan.